tout kòb nou, nou gaspiye l, nou pran tout kòb nou e nou regle bagay pèsonèl nou. Paske Ayiti souse nou. Anpil nan nou, se pran kòb voye Ayiti. Ayiti an bon wi, men at least fò w teke tèt ou dabò. Nou pa al lekòl, nou pa pale anglè, nou pa gon metye nan peyi an, nou gaspiye lajan. Men kounya la jodi an, kisa k pase? Anpil nan nou regrèt. Paske anpil nan nou regrèt paske nou pa gen kòb sere. Gen moun nan menm kòb li pa gen makèt pou l fè pou tèt pa l non. Operasyon tounen ka sponsor. Paske bagay yo pa fasil pou nou. N ap viv nan yon sitiyasyon la, n ap viv nan yon sitiyasyon ki di. E nou menm n ap mal viv. Kisa nou te panse? Lè w travay pou, ou travay yon dyòb 20 dola. Lè ou fin retire taks, ou pa ret anyen nan men w non. Lè w gen kay w ap peye, ou pa ret anyen nan men w non. Lè w gen makèt w ap fè, ou pa ret anyen nan men w non. Kounya la w ap wè w gen 1 an, 1 an edmi, ou pa gen anyen nan men w. Gen moun menm azil yo pa gen kòb pou yo fè non. Nou vin nan peyi an n ap travay, nou pa ka gen 1000 dola pou n fè azil. Sa k fè sa? Paske twòp dèt. Nou pa konn viv a.